Kounye a lòt bagay, se fè mizik, ou se yon fanm, w ap fè mizik. Kòman ou ka enpoze w sou mache mizik la? Kòman ou kapab nan espas desizyonèl yo, nan espas pouvwa ki gen rapò ak mizik? Kòman ou kapab fè feminite w pase? Kòm fanm k ap fè mizik, sa tou se yon bagay ki ekstrèmman difisil. Se sa k fè m rele sa rezistans. Men li rezistans, li bòks tou, li konba. Sa vle di, fòk ou kapab pran espas pouvwa, fòk ou kapab enpoze w kòm fanm, fòk ou kapab, e kòmsi ou genyen tout bagay pou pwouve tout moun. Hola a todos, todas y todes. ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy, muy, muy bien. Es un placer que nos estén acompañando en este nuevo episodio de nuestro podcast Fanm nan Batay la. En esta ocasión tenemos una invitada súper especial, Vanessa Jeudi, una artista, cantante, compositora, pianista y militante haitiana. En esta conversación con Vanessa vamos a conocer quién es Vanessa, qué hace Vanessa. Sobre todo vamos a conocer un poquito sobre su trayectoria musical, qué la inspiró, qué le gusta de la música, qué nos puede recomendar. Como siempre, este podcast es una manera de acercarnos también a la realidad de Haití, así que para mí también es un pretexto para que podamos adentrarnos y conocer el papel de la música en la cultura haitiana. Bueno, Vanessa, muchísimas gracias. Te dejo presentarte. Gracias, Claudia, por la invitación. Hola, todos, todas y todes. Mi nombre es Vanessa Jeudi. Soy cantante, compositora, como dice Claudia, y militante feminista. Militante feminista. Es un placer de compartir mi historia con todas, todos, todes, y gracias. Bon, mwen menm, mwen leve nan yon fanmi metodis, mwen leve legliz. M ap chante depi m piti, kareman. Manman m chante legliz, papa m chante legliz, m te gen gran sè ki te konn chante legliz. Epi sa fè ke mwen kòmanse avèk gospel. Gospel legliz, mwen pase nan lekòl, mwen te konn chante nan lekòl mwen. Epi, lè mwen fini lekòl, mwen etidye psikoloji. Epi an menm tan, mwen te fè yon etid nan mizik nan École Nationale des Arts. Donk, sa, tout lè sa, mwen ap chante, men m poko vrèman gen yon karyè mizik. Epi a yon moman done, mwen deside ke m ap konsantre m sou mizik nèt. Donk, m pa ka di ke kisa ki pèkite m, ki fè mwen antre nan mizik. M ka di mizik te toujou fè pati lavi m, mizik te toujou fè pati lavi fanmi m, e mwen jis, jounen jodi a, konsantre m pou mwen kapab pwodui, pou mwen kreye, e sa mwen anvi di sosyete a, sa mwen anvi di moun yo, jan mwen anvi touche nanm moun yo atravè mizik. E kiyès ki enfliyanse m? Gen anpil atis ki enfliyanse m, men pa rapò ak jan mwen leve, m ka di, gen atis gospel yo ki enfliyanse m anpil, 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 anpil. Si m ka site Yolanda Adams, Kirk Franklin, Fred Hammond, tout moun sa yo, Donnie McClurkin. Men genyen tou Nina Simone ki enfliyanse mizik mwen anpil, chwa karyè mizik militan feminis lan. Se atis sa yo, se Aretha Franklin, Ella Fitzgerald. Mwen gen yon gwo enfliyans djaz. Gen yon gwo enfliyans djaz, epi nan atis ayisyen, mwen Toto Bissainthe, Martha Jean-Claude e Emmanuel Charlemagne. Donk, tout atis sa yo, melanj atis sa yo, melanj mizik manman m te konn tande, melanj mizik papa m te konn tande, se sa ki fè mwen moun mwen ye jodi a. Bon, ou leve ladan mizik la. Vanessa, pa egzanp, ou, bon, sa ke mwen tande, ou te chante gospel. E jounen jodi a, kijan Vanessa Jeudi dekri estil mizikal ke ou genyen? Kijan ou ka dekri ki estil de mizik ou chante, oubyen ou fè? Ok. An jeneral, yo di ke stil mizik m ap fè yo, yo rele yo mizik nwè, paske se de mizik ki kale nan de kontèks espesifik, kote ke nwè yo t ap sibi de represyon pa rapò a koulè yo, de represyon rasis. Donk, gen jazz, gen soul, tout black music yo, rap, gospel, se konsa yo menm yo kale. E genyen vodou, vodou ayisyen an, ki se yon mizik de rezistans, ki se yon mizik de gè, ki se yon mizik kote pèp la ap, yon fòm de mizik kontestatè, si m ka di sa. E donk, jounen jodi an, mwen defini son mwen, mwen defini son mwen atravè enfliyans chak grenn stil mizik sa yo. Se sa k fè mwen di mwen fè vodou jazz, men mwen si ke mwen nan yon sòt de eksperimantasyon tou, ki fè ke lè son sa a, li defini plènman, li charye tout sa m ye kòm moun, fanm ayisyen ki nan espirityalite, ki nan rezistans, mwen panse ke m ap gen yon non patikilye pou stil mizik m ap fè a. Se vrèman sa m swete antouka. Men, jounen jodi a, nou ka di m fè vodou jazz. Vodou jazz. Yeah. Konnen sa, mwen kwè ke nou ka gen yon ide de, pa egzanp, kisa jazz ye, ki enstriman moun yo itilize. Men pa rapò avèk vodou, lè ou di vodou jazz, espesifikman, kisa ke nou ka konprann lè ou di vodou jazz? Espesifikman, gen son de la vodou, enstriman, bon, kisa ke ou ka pataje avèk nou pou konprann kisa vodou jazz ye? Mwen renmen kesyon sa. Efektivman, lè y ap pale de jazz, yo wè kòmsi yon libète pou atis lan ouvè kò l, pou li lib, pou li enpwovize. Epi ou wè nan jazz, ou wè, ou konnen gen saksofòn, ou konnen règ. Men vodou, nan mizik vodou, menm si gen mizik akapela, vodou, nan vodou, men rit lan enpòtan. Tanbou yo enpòtan. Kantite tanbou yo, èske gon kata, gon segon, gon manman tanbou, tout tanbou sa yo enpòtan, men ki rit tanbou yo ap jwe, sa pi enpòtan toujou. Paske gen nan rit vodou yo, pa egzanp, nago, se yon rit de gè ke l ye. Se lagè nago a ye. Genyen nan rit vodou yo, se kè kontan, se kòmsi se danse kè kontan, de bagay konsa. Gen, tanpou gen mayi nan vodou, gen banda, banda kòmsi li menm, kòmsi vrèman, sansyalite, gen yon valou. Chak rit yo, yo sonnen yon jan. E enstriman ki ekstrèmman enpòtan, non sèlman gen enstriman kòmsi ki jeneralman enpòtan nan vodou, men gen enstriman ki patikilye a de zòn tou nan peyi a. Pa egzanp, mwen te etone wè, lè m ale nan peyi manman m, Benè, gen vodou ki fèt avèk akòdeyon. Se akòdeyon enpòtan pou yo. Donk, jounen jodi a, si m di m ap fè vodou jazz, se prèske melanj sa yo. Mwen pa fè yon melanj kòmsi, vreman kòmsi pou separe vodou avèk jazz, epi m pa ale nan yon lojik piris tou. Pa kont, mwen fè mizik vodou m nan, mwen fè li yon jan pou mwen chwazi kijan mwen ta renmen sonnen. E kijan m ta renmen sonnen an depann de sa m ap di tou anndan mizik la. Vrèman, si m ap fè yon mizik pou yon sòt de deklarasyon lagè, mwen konnen m prale nan nago. E m konnen ki enstriman m ap chwazi, m konnen kòman kata ap sonnen. Si m ap fè yon rit kongo, m ap fè li yon lòt jan. Donk, vwala. Vanessa, sa se trè enteresan. Pa egzanp, ou plizyè fwa ou mansyone yon mo ke se kata. Èske ou ka eksplike nou kisa li ye? Nan plis diferan tanbou ki genyen nan mizik vodou, gen yon ti tanbou, zwit zwit, li ki pi piti, ki rele kata. Lè ou di pi piti. Li pi piti nan gwosè, men li trè trè enpòtan nan rit vodou yo, epi li sonnen kata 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 kata, se konsa. Donk, selon jan kata a sonnen, w ap konnen nan ki rit vodou w ye. Paske se kata ki kenbe tout lòt tanbou yo k ap jwe yo. Se kata a ki kenbe. Menm lè y ap kòmanse, dèfwa yo kòmanse a kata. Kata, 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 epi tout lòt tanbou yo, yo suiv, yo mache konsa. Donk, se ti tanbou an ki rele kata. Yo jwe l avèk de bagèt. Ok. Yo jwe tanbou sa avèk de bagèt, yo pa jwe l avèk men, yo jwe l avèk de bagèt konsa. Se kòmsi li se direktè de rès tanbou. Se direktè rès tanbou yo, men li pi piti. Ok, nan sans sa, Vanessa, pa egzanp, èske ou gen yon mizik ke ou ka di, pa egzanp, mizik pa m sa, se rit sa, oubyen èske nan mizik sa, mwen itilize sa? Jis pou nou ka konprann plis de kisa w ap pale lè ou pale de vodou jazz. Ok, gen yon mizik mwen ki rele Limyè. E mizik sa, mwen fè li, mwen vrèman te anvi li sonnen vodou jazz. E mwen kwè si yon moun ap tande l, y ap pèsevwa djaz lan ladan l. Mwen kwè si yon moun ap tande l tou, l ap pèsevwa vodou a ladan l. Men kòmsi mwen pa di konsa mwen pral fè yon rit vodou patikilye, non. Mwen di ke mwen pral fè yon mizik vodou djaz. Pa rapò a sa mizik la ap di, paske mizik la ap pale de limyè ki pou klere Ayiti, ki pou rezoud pwoblèm nou pou nou, fòk nou abiye nou de limyè. E mizik sa se yon mizik ki entwodui m tou nan mizik espirityalite yo, nan vodou, nan kesyon meditasyon, kòmsi se yon mizik vrèman ki ede m nan sans sa. Donk mizik sa mwen te vle li sonnen konsa, donk m ka pran egzanp sou mizik sa. Konsa tou, mwen ka pran egzanp sou Lantouraj. Ogou se chwal batay mwen, mizik sa, se yon mizik nago. Men, jan li sonnen, w a santi se yon djaz k ap jwe. Ou wè li? Ok. Donk, m ka pran egzanp sou sa. Vanessa, pou tout bagay klè pou nou, ou ka fè yon ti mizik, kòmsi yon egzanp, yon ti chante pou nou ka konprann pi byen? Ok, pa egzanp, mizik Lantouray la, se sou albòm Liminasyon ke konpayi Bazou fè, gen plizyè atis sou albòm nan. E mizik la se yon mizik nago li ye. Konsa nago a mache. Ok. Ogou o, se chwal batay mwen. Ogou o, se chwal batay mwen. Lè m pral nan lagè, se kò m ki ale, men se ou ki devan o. Ogou o, se chwal batay mwen. Sa se yon mizik pou yon lwa nan vodou, men se lwa ki responsab lagè, se lwa ki gèrye, se jeneral Ogou Feray. E mizik lan mache nan yon rit nago. Wow, sa se trè, non, se trè ekstraòdinè, epi, ah, ou byen chante sa, se trè yon plezi tande w. Mèsi. Sa, pou mwen konprann, e si mwen byen konprann, pa egzanp, ou fè vodou jazz, ou ap fè vodou jazz, e ou pran son, rit, e ou deja eksplike nou ki gen kèk bagay de tanbou, men kounye a ke ou mansyone de mizik tou, mwen panse ke ou reprann tou on bagay, kijan mwen ka di, espirityèl, politik, nan sans, kote mwen vle rive se mizik vodou jazz, ki estil de ideyoloji, si mwen ka di konsa, gen mizik la, oubyen ou menm ki ideyoloji, oubyen kisa ki ou makonnen ideyolojikman avèk rit sa? Mwen menm, lè mwen antre nan fakilte, e mwen al, bon, m al etidye. Epi nan fakilte, mwen antre nan plizyè òganizasyon. Mwen se yon moun ki an jeneral ki trè aktif. Mwen antre nan òganizasyon, mwen te antre nan yon gwoup ki yon gwoup rap ki rele Règleman Afè Popilè. Epi avèk Règleman Afè Popilè, nou diskite, nou fè mizik, nou fè yon bèl albòm ki rele Triyak, Tribilasyon ak Kè Kontan. Triyak gen menm tit avèk yon liv pwofesè Jean Casimir ki rele Tribilasyon ak Kè Kontan, kote l ap pale de tribilasyon pèp ayisyen, kè kontan pèp ayisyen etou. Epi nou fè yon albòm ki trase listwa rezistans pèp ayisyen. Atravè albòm sa, mwen konprann ke mwen vle fè mizik mwen plis kontestatè. Mwen te toujou renmen Nina Simone, Aretha Franklin, Billie Holiday, epi mwen di ke mwen vle fè mizik mwen di sa m panse de sosyete a. Donk, mizik mwen temwanye de mwen menm kòm fanm, kòm Ayisyen, kòm nwa. Mizik mwen temwanye kondisyon lavi fanm nan peyi Dayiti, kondisyon lavi manman m. Manman m se te ouvriyè. Manman m te konn travay kay moun. Donk, mwen vle enspire m de istwa moun sa yo ki nan antouraj mwen, pou mwen temwanye mizik mwen, pou mwen touche sansiblite moun atravè mizik mwen. Donk, ki ideyoloji ki dèyè l? Mwen renmen di konsa, mwen se yon militan feminis dekolonyal ayisyen. Mwen di dekolonyal paske mwen pote tout posti dekolonyal la, men m mete Ayisyen dèyè l paske gon patikilarite. Istwa pèp ayisyen se yon istwa ki patikilye. Rezistans fas a sistèm esklavajis kolonyal lan, li se yon istwa ki merite konnen e ki gen yon jan istwa deplòtonnen ki patikilye. Mwen pa di nan Karayib lan, pa gen lòt pèp ki gen istwa ki similè, men pa nou, li patikilye. Vodou an gen anpil plas nan sa. Donk, mwen pa te ka fè mizik kontestatè san m pa anbrase espirityalite vodou, ki se espirityalite ayisyen. Bon, byen si, li se yon espirityalite, byen si, ansestral, Lafrik, Ginen, Tayino, se yon melanj, men jounen jodi an, mwen anbrase tout. Donk, mwen pa kapab di m ap fè mizik ansestral, menm si se yon bagay ki trè, trè enterese m, men mwen vrèman pwize nan chak patikilarite ki gen nan istwa pèp ayisyen an pou mwen kapab fè mizik sa a. M panse se sa ki ideyoloji ki dèyè tout sa m ap fè a. Bien, nou ka di pa egzanp, Vanessa Jeudi fè Voodoo Jazz, ki se yon mizik avèk anpil angajman, avèk anpil konpwomis, ou gen yon mesaj pou transmèt. Ou di yon bagay ki pou mwen menm, mwen sipè dakò avè w, e istwa pèp ayisyen se yon istwa ki merite, merite ke tout moun konnen sou li. Pou mwen menm, se gen anpil bagay ke sa li pote pou yon lòt moun. Vanessa, ou t ap di mwen, ou mansyone yon bagay ki trè enteresan, ou di ke ou te nan plizyè òganizasyon, ou te, jounen jodi a, ou nan yon òganizasyon feminis, ou plizyè fwa ou mansyone ke ou se yon fanm feminis, ou nan yon òganizasyon feminis? Wi, jounen jodi a, mwen se manm òganizasyon feminis Dantò. Dantò, se Èzili Dantò. Nan vodou ayisyen an, gen plizyè lwa. Gen moun ki ka rele yo enèji, gen moun ki rele yo Dye. Bon, men se lwa yo rele nan vodou ayisyen. E Dantò, se yon lwa ki reprezante fanm, men sou yon fòm feminite ki se lagè, ki se pwoteksyon, ki pwoteje pitit li, ki pwoteje fanm ki ap pase mizè, ki pwoteje fanm ki nan kategori defavorize yo. Donk, kategori sa yo, se li menm yo di Èzili Dantò pwoteje. E Èzili Dantò se yon chèf nan lwa yo, se yon chèf, se yon lwa ki li menm li ka batay, se sa k fè nan reprezantasyon nan imaj yo konn mete de Dantò, yo mete li avèk yon ponya. Otan ke li se yon manman, l ap pwoteje pitit li, se otan ke li gen yon ponya nan men l, l ap batay pou fanm, l ap batay pou fanm ki viktim vyolans, l ap batay pou fanm ki selibatè, fanm ak gason abandone pitit nan men yo. Donk se sa. E lè nou t ap chèche non pou òganizasyon, paske mwen se youn nan manm fondatè, lè nou t ap chèche non pou òganizasyon, nou te jwenn yon bann non. Epi te gen yon travay nou te vin tonbe sou li, kote y ap pale de Èzili Dantò. Èzili Dantò ki nan vodou a, e ki jisteman nan sosyete ayisyen an, vodou tèlman sibi opresyon, vodou sibi kanntay rejte, vodou sibi nan kontèks kolonyal la, tout bagay sa yo. Epi nou di, ok, n ap kanpe sa, n ap apwopriye nou de non Èzili Dantò a. Ou mansyone plizyè patikilarite, particularidad, sou Dantò, ou pale de ki moun Dantò pwoteje, ke si m panse, pa egzanp, òganizasyon feminis gen kèk, pa egzanp, yon gwoup espesifik pou travay, nan ki espas ki travay, epi poukisa nou chwazi espas sa pou travay? Ok, òganizasyon feminis Dantò vrèman, vrèman enterese a de kategori sosyal espesifik ki petèt, m ta kapab di, nou gen de preyokipasyon espesifik pa rapò avèk yo. Pa egzanp, nou enterese a fanm peyizan, nou travay ansanm avèk fanm ouvriye, nou te menm fè yon ti dokimantè sou diferan fòm vyolans fanm ouvriye yo ap sibi anndan faktori yo. Sa se òganizasyon an, nou travay tou avèk fanm nan katye popilè, nou fè plizyè travay nan katye popilè sou Fò Nasyonal, elatriye. Donk, nou menm nou enterese a kategori sa yo ke nou kapab rele de kategori ki plis vilnerabilize. E mwen menm, epi nou ap eseye tou atikile plizyè rapò de pouvwa. N ap eseye atikile yo, kòmsi nou sanse kapab di ke nou nan kesyon entèseksyonalite, nan kòm metòd de travay, sa vle di fanm ki nan kominote, sa yo rele kominote M nan peyi Dayiti a, kominote LGBTQI plis lan. E jounen jodi a, jan sosyete a ap fonksyone, avèk tout kesyon masak, kesyon vyòl kolektif nan kontèks masak yo, nou estime ke li ekstrèmman enpòtan pou nou gade patikilarite sa yo, pou nou gade kesyon sa yo de pli prè, pou nou pote de refleksyon sou yo, pou nou fè de mobilizasyon otou de yo tou. Donk se sa yo ki ekstrèmman enpòtan pou nou. Ok, Vanessa, nan konvèsasyon sa a, mwen wè klèman de branch mizik, epi yon angajman ke ou genyen pa rapò avèk, bon, medam yo nan sosyete a. Kounye a, kite m eseye, bon, m ap kite ou eseye ban nou plis esplikasyon, pa egzanp, nan tout sa ke ou fè, tout travay kominote, travay militan, mizik, bon, mizik pou mwen menm, si mwen byen konprann, se yon mizik militan tou, yon mizik de rezistans. Nan sans sa, Vanessa, jounen jodi a, kisa vle di fè chante an Ayiti? Oh! Fè mizik an Ayiti, nan kontèks sa, bon menm, se yon sèl jan m ka dekri l. Rezistans. Rezistans. Poukisa? Gen fè mizik nan kontèks sa ki difisil anpil, paske endistri mizik lan pa regilarize, gen anpil dezòd, gen anpil, m ta kapab di, kòman m te ka di sa, se yon sòt de espas de mafya, sa vle di vrèman yon espas dezòd. Donk vrèman chita fè mizik nan peyi Dayiti se yon bagay ki difisil. Deja kòmsi pa rapò a rekonesans metye a genyen, ou wè se bagay ki difisil paske atis yo, èske yo kapab viv dinyeman de mizik ke y ap fè? Sa mwen menm mwen gen anpil dout sou sa. Men kounye a lòt bagay, se fè mizik, ou se yon fanm, w ap fè mizik, kòman ou ka enpoze w sou mache mizik la, kòman ou kapab nan espas desizyonèl yo, nan espas pouvwa ki gen rapò ak mizik, kòman ou kapab fè feminite w pase. Kòm fanm k ap fè mizik, sa tou se yon bagay ki ekstrèmman difisil, se sa k fè m rele sa rezistans. Men li rezistans, li bòks tou, li konba. Sa vle di, fòk ou kapab pran espas pouvwa, fòk ou kapab enpoze w kòm fanm, fòk ou kapab, e kòmsi ou genyen tout bagay pou pwouve tout moun. Fòk lè w ap diskite avèk rejisè son an, rejisè limyè a, ou kapab montre l ke w konn sa w ap fè. Donk, li pa gen chans. Nan mizik ann Ayiti, pa gen chans kòmsi pou fanm. Vrèman, tout bagay dwe kontwole paske se yon espas batay li ye tou. Men, non sèlman w ap fè mizik nan yon kontèks ki difisil nan peyi Dayiti, ou se fanm k ap fè mizik, men ou se fanm k ap fè mizik kontestatè. Donk, gen de espas ki bani w otomatikman. Donk, se sa k fè mwen dekri fè mizik ann Ayiti tankou rezistans. E jounen jodi a, kreyasyon an jeneral gen yon, kòmsi kreyasyon pa twò priyorize pa rapò a tout sa k ap pase, pa rapò a kriz miltidimansyonèl ke Ayiti ap konnen an. Donk, vin gen mwens aktivite mizik, vin gen mwens posiblite pou al nan estidyo, pou monte sèn, gen mwens posiblite sa yo. Donk, se vrèman yon bagay fòk ou kenbe. Vanessa, mwen vrèman enpresyone de tout sa ke ou di, epi Vanessa, poukisa ou kontinye fè mizik sa avèk tout pwoblèm ki genyen? Poukisa Vanessa pa kanpe? Poukisa Vanessa kenbe? Epi poukisa ou kontinye fè mizik nan peyi a? Poukisa li enpòtan tou, Vanessa? Paske mwen te fè yon espektak ki rele Dekò. E Dekò se te yon espektak mwen te fè an kolaborasyon ak plizyè lòt atis. Mwen te fè l sou baz enspirasyon istwa lavi manman m ki t ap travay nan faktori. Manman m rakonte ke lè li ap travay nan, bon, se pa sèl li sa rive, medam yo lè y ap travay nan faktori, imedyatman yo konnen ke yo gen règ oubyen yo ansent, elimine, paske chak jou Yo jwenn mendèv bon mache pou faktori an. Se yon fòm de vyolans ke li ye. E lè manman m te ansent, manman m, kòmsi otomatikman yo vin konnen ke l ansent, li tou p ap travay ankò. Sa se yon istwa ki te rann mwen tris anpil. E mwen menm tou m ap grandi, m ap fè mizik avèk nanm mwen, avèk tout sa istwa m ye, avèk tout sa kò m charye. Lè mwen ta pral fè spektak Dekò, mwen enspire m de istwa sa, epi mwen fè yon spektak sou reyapwopriyasyon kò fanm pa rapò a diferan fòm vyolans ke kò a sibi. E spektak Dekò te fè yon gwo enpak. E si li pa t fè yon gwo enpak nan sans li te popilè, men li fè yon gwo enpak paske chak grenn moun ki gad spektak lan di m ke yo touche, yo konsyan sou yon seri de bagay ke m pataje. Se rezon sa k fè m kontinye fè mizik. Chak sa mwen fè nan mizik, se yon bagay mwen anvi di. Se yon bagay ke mwen vle mete dwèt sou li. Si gon bagay ki p ap mache, mwen anvi di men kisa k p ap mache. Mwen anvi di men kijan m konprann sosyete a. Mwen anvi di men kijan m ap viv nan sosyete a e kijan de moun ki enterese m ap viv nan sosyete a, kijan de moun ki nan antouraj mwen ap viv nan sosyete a. E chak fwa m fè sa, chak fwa m fè mizik konsa, e mwen gon elan de otantisite, sa vle di m vle fè mizik la ak tout anndan mwen, mizik oubyen spektak, chak fwa m fè sa, mwen rann mwen kont li touche moun yo vre. E moun yo eksprime sa. Dènye espektak mwen te fè ki rele Dènye Mès, mwen fè espektak la pa rapò ak tout masak ki genyen yo. Tout moun ap mouri, tout moun pa konnen kilè y ap pran yon bal mawon, tout moun pa konnen kilè y ap tonbe nan yon anbiskad epi gon masak ki fèt nan zòn sa. Epi mwen fè yon espektak ki rele Dènye Mès, paske tout moun sa yo k ap mouri nan peyi an, kote yo ale, kiyès ki fè yon mès pou yo, kiyès ki fè yon antèman pou yo, kiyès ki chante yon dènye mès pou yo. Mwen fè yon espektak ki rele Dènye Mès. Pandan m ap fè espektak ki rele Dènye Mès, m ap pale de mò ke nou renmen, moun sa yo nou renmen ki mouri, ke yo asasinen. Pandan m ap prepare espektak la, mwen gen zanmi m ke yo asasinen Petyonvil. M ap prepare espektak la. Zanmi m nan konnen m ap prepare espektak la. Donk, lè m fè espektak sa, li te touche anpil moun e vrèman, kòmsi moun yo, se kòmsi m te konnen sa ta pral rive, sa te vrèman kòmsi kase rit preparasyon espektak la e jounen jodi an, se kòmsi mwen rann yon omaj a Alain ke yo asasinen nan lari Petyonvil, ke pèsonn pa ka di jistis, pèsonn pa ka di kiyès ki fè kisa, pèsonn pa ka di ki kote nonm sa ye. Donk, se pou sa m ap fè mizik toujou, se pou m ka eksprime sa m ye, se pou m ka eksprime sa k ap pase nan antouraj mwen, e se pou m kapab touche nanm moun, menm si se yon grenn moun nan pami mil, men omwen, mwen konnen m di moun sa yon bagay e m konnen li konprann. Ok, Vanessa, mwen menm, pa rapò a tout sa ke ou di, epi mwen kwè ke ou di yon bagay ki gen anpil moun ki mouri nan lari an Pòtoprens, ou vle ke nou fè pwofite espas sa pou nou fè yon bagay pou yo, kòmsi di yon bagay espesifikman pou sa, kòmsi, mèsi. Wi. Genyen yon mizik ki rele Yon sèl pitit. Bon, mwen menm, mwen pa gen pitit. Ki rele Yon sèl pitit. Li rele Konplent peyizan. Mizik la rele. Li rele Konplent peyizan, se kòmsi se yon moun k ap eksprime yon pitit li genyen epi pitit lan malad, pitit lan prèt pou l mouri. Mwen, se sa ki ap degaje nan mwen pa rapò ak Ayiti. Se sa k ap degaje nan mwen pa rapò ak tout timoun sa yo ki pa konnen ki nan sosyete a, ki pa konnen si y ap fè devan, si y ap fè sou kote, si y ap fè la. Pa rapò ak tout moun ki nan kan deplase yo, bon, m panse se mizik sa ke petèt m ka pataje, si w pèmèt. Wi, wi. Yon sèl pitit ki tout lavi mwen, men li kouche, men l ape mouri. Yon sèl zanfan ki tout espwa mwen, men li kouche, Bondye w a sove. Ou wè mwen san fanmi, ou wè mwen san zanmi. Si ou kite l ale, ki moun k ap konsole m? Papa Bondye, tande priyè mwen. Se ou k ban mwen l, se ou k pou sove l. Ou wè mwen san fanmi, ou wè mwen san zanmi. Si ou kite l ale, ki moun k ap konsole m? Papa Bondye, tande priyè mwen. Se ou k ban mwen l, se ou ki pou sove l. Se ou k ban mwen l, se ou k pou sove l. Merci, Vanessa. Mèsi anpil. Sèlman sa m ka pataje avèk on moun, on fi ki an Ayiti nan moman, se gade kòman, m konnen li pa fasil, gade kòman li posib pou kontinye reziste, kòman li posib pou kontinye chache wout limyè a. Paske sa k ap pase jounen jodi a pa montre ke gen limyè. Men si yon moun kontinye chache wout limyè a, m panse n ap jwenn yon ti kote nan nanm nou, nou kontinye reve, pou nou kontinye kreye, pou nou kontinye reziste. Vanessa, muchísimas gracias. Gracias. Para mí, pienso que para todos esta emisión realmente ha sido un placer conversar contigo. Vamos a dejar tu Instagram, tu canal de YouTube por aquí para que te puedan seguir escuchando. Si quieres despedirte en español, si no. Gracias, Claudia. Gracias todos, todas y todes. Muchas gracias, Vanessa, y nada, hasta la próxima.